Lòt ankò. Apre mwen, se mwen. Epi se konsa ke, ebyen, Letènèl pral frape wa Nebikadnetza. E non sèlman l pral frape li yon fason ki terib, li pral retire l sou twòn nan e l pral pase sèt sezon. Labib pale de sèt sezon, sètadi 7 tan. Nou pa konn konbyen ane l ka evalye jounen jodi a. Men li pase sèt sezon avèk bèt nan raje, l ap manje zèb. E lòske l ta pral rekonèt ke se Letènèl ki se pi gwo Bondye anwo nan syèl la, ebyen Labib di nou ke Letènèl pral leve l ankò. Se sa k fè le livre des Proverbes, li ba nou anpil konsèy sou sa. Si n ta gade nan Pwovèb 16, vèsè 18, li di, L'orgueil précède la chute. E de Pwovèb 18, vèsè 12, epi otè a pral ekri, li di, L'humilité précède kisa? La gloire. Ou konprann sa? L'humilité précède la gloire. Sètadi, pou Bondye fè w antre nan destine a, ou bezwen mete kò w tou piti anba l. Moun ki vle wè la gloire de Dieu, moun ki vle rantre dans la gloire, ou bezwen mete kò w tou piti. Yon legliz ki nan wout la, yon legliz dinamik, se yon legliz ki mete kò l tou piti nan men Bondye. Se sa k fè ke lòske gen yon lòt kongregasyon ki an difikilte, olye pou l fè chantaj, men ki sa l fè, l priye pou mande Bondye padon, pou mande Bondye gras pou kongregasyon sa a. Yon legliz ki dinamik, se yon legliz kote ke se vre lòske l gen anpil resous, li pa pouse kò l pou resous yo, resous imèn, resous materyèl oubyen d'autres ressources. Ebyen ki sa l fè? Li pataje avèk lòt ki nan nesesite yo. Yon moun ki nan destine oubyen yon moun ki ap avanse vers la destinée glorieuse, se yon moun pandan ke li ap gade eta yon lòt moun, ki sa l fè? Li, olye l kritike eta lòt moun nan oubyen l pale lòt moun nan mal, li gade eta pa l dabò. Yon moun ki ap avanse vers la destinée glorieuse se yon moun ki toujou prè pou soutni lòt moun e ki pase gwosè, ògèy, konesans li, li pase l anba pou l mete l au service des autres. E se sa ke Letènèl li envite nou fè aswè a. Se enpòtan frè m ak sè m yo. Car nan 1 Pierre chapitre 5 verset 5, la Bible di nou ke Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Bondye, li fè moun ki mete kò tou piti yo, li fè yo gras. Li toujou prè pou l fè yo gras. Bien-aimé dans le Seigneur, nou vle di w aswè a, pou ou menm ki chita la, ki ap tande nou, k ap tande nou atravè les ondes de la radio La Voix de l'Évangile, ou byeneme ki ap swiv nou live nan minit sa, nou vle di w konsidere ke sa Bondye fè pou ou yo, pwomosyon ke Bondye ba ou yo, se yon gras ke yo ye. Se yon gras ke yo ye. Ou kapab pwofetize se vre. Men konsidere ke don de pwofesi a se jis kisa l ye, se yon gras ke li ye. Ou kapab konn jwe enstriman, men konsidere don sa ke Bondye ba ou a, se yon gras ke yo ye. Se yon gras, se gras, se gras, se gras nou menm nou pa anyen. Non sèlman legliz dinamik s'humilie, mais une église dynamique est une église qui veille l'adversaire. Nan 1 Pierre chapitre 5 verset 8, men sa l di, li di, Soyez sobres, veillez. Votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Veiller, c'est l'attitude de quelqu'un qui ne se laisse pas enivrer par les attraits du monde. Oubyen se yon moun ki pa kite bagay mond lan distrè l. Nou ka remake jodi a ke gen anpil bagay ki distrè lemonn. Les réseaux sociaux se yon distraksyon pou lemonn. Foutbòl, spò, film, tout sa, se yon distraksyon ke advèsè la li mete. Men Labib di nou, aswè a, piske nou vle rantre nan destine glorieuse la, kisa n bezwen fè? Nou bezwen? Nou bezwen ve? Nou bezwen veye. Nou bezwen veye. Men nou vle atire atansyon sou jan ke advèsè la li menm, li aji, estrateji ke l genyen. Anpil fwa, se pa jan w panse a ke li vin jwenn ou. Anpil fwa, w t ap tann li yon fason, men li pase nan pati ke l konnen li kapab pran w pi fasil la pou l atake w. Èske n konprann sa m di a legliz? Se pa kote w panse l p ap pase a ke l ap vini non. Nou kapab di ke menm jan yon moun ki lakay li ki gen plizyè fenèt. Epi vwala ke l ap bouche tout gwo twou yo. Epi gen yon ti twou tou piti ki la. Paske l konnen lè l bouche gwo, gwo twou yo, li pa teni kont de ti twou oubyen l pa wè l, li panse ke bèt p ap pase ladan l. Epi, lè l gade, li pran yon sipriz. Se nan ti twou k pi piti a, bèt la li pase l rantre anndan kay la. Se sa k fè w bezwen veye. E se sa k fè ke nou pral wè ke Labib, ki sa l fè? Li prezante advèsè la sou plizyè fòm. Nou wè ke advèsè la, li kapab pran fòm sèpan. Lè l pran fòm sèpan, se lè ke l itilize anpil riz. E lè sa a, li sedui lòm, e anpil fwa li antrene nou nan kòripsyon moral. E nou wè egzanp lan klè nan Jenèz chapit 3 vèsè 5. Sèpan an, li rive sou Èv. Li di Èv konsa, Si w manje fwi a, ou p ap mouri. Men Bondye konnen si w manje l, je w ap louvri, w a vin tankou Dye tou. Men, kisa nou wè? Kisa nou wè la a? Èske zye Adan e Èv te louvri vrèman? Wi, zye yo te louvri. Men, èske yo te mouri? Wi, yo mouri. Sètadi ke li di yo p ap mouri, e poutan, y ap mouri. Men li di zye yo ap louvri, zye yo louvri. Sa vle di li gen yon demi verite, yon demi mansonj. Men sepandan, li pran yo nan pyèj. E lefè ke fanm nan tande l pral vin tankou Dye, a, lè sa a, ki sa l fè? Ebyen, l pote boure. Paske l gen anvi vin Dye tou. Kite nou di w, frè m ak sè m yo, anpil fwa, gen anpil bèl òf, gen anpil bèl òf ke dyab la vin fè pandan w sou wout la, men w bezwen veye l. Petèt, ou kapab vin rive nan yon nivo kote ke yo vle ba w pwomosyon nan travay la, oubyen bòs la vle ba w pwomosyon. Men ou bezwen konnen kondisyon pwomosyon an. E se sa k fè ke nou wè, se vre, je mesye dam yo te louvri, men yo te mouri. Yo te mouri. Se sa k fè nou bezwen veye, frè m ak sè m yo, paske anpil fwa advèsè la, li kapab pran fòm sèpan. Li rize anpil. Dezyèmman, advèsè la, li kapab pran fòm lyon rijisan. Se sa ke nou li la a nan tèks la. Yon lyon rijisan, li la pou kisa? Pou l teworize, pou l panike, pou l twouble nou. Li la pou l twouble le peuple de Dieu par la persécution. Li la pou li arive panike pèp Bondye a. Li pèsekite nou. Ebyen, lòske lapot Pyè li t ap ekri lèt sa a, se te yon peryòd de pèsekisyon. Se sa k fè li te itilize figi sa a pou l di ke advèsè la, se tankou yon lyon l ye. Ebyen, kisa nou pral wè k rive? Nan moman pèsekisyon sa a, nan premye syèk la, legliz la te pèsekite anpil. E gen anpil kretyen ki te mouri, yo te koupe tèt yo. Gen kretyen yo te boule tou vivan. Genyen yo te maltrete anpil. Genyen ki sa yo te fè? Yo te mete yo nan yon twou, yo vide siwo sou tèt yo. E fomi vin manje yo. Genyen yo lapide, Genyen yo te pann. Men, tout sa se te yon moman de pèsekisyon. Advèsè la te tankou yon lyon rijisan. Men, youn nan bagay ke nou te wè, e gen yon otè ki ekri yon pawòl ki enteresan, li di, san kretyen nan premye syèk yo te koule pou lakoz de levanjil, li te sèvi angrè pou la pwopagasyon de levanjil.